Mwen gen yon zanmi ki te poze m yon kesyon lòt jou, pandan nou t ap pale, epi l di m, poukisa Vilson, yon gason, malgre li gen yon mennaj prefere, epi li toujou nan de twa ka lòt fi, li toujou kòmsi ap chèche lòt fi. E mwen deside reponn li jodi a pou m di l ke sa pral depan de kiyès moun nan ye, paske gen gason ki konsa natirèlman, gen gason se plezi l sa, so se de sa l viv, so de twa kat fi pa, kòmsi depi l pa gen krent Bondye, li p ap li labib, so l ap toujou pran de twa kat fi. Men atansyon tou, gen gason tou, kòmsi ki vin pran de twa kat lòt fi, se yon fi ki koz li pran l. Paske gen gason, pa bliye gason se bèt ki renmen alèz. So depi gason an alèz, so li menm l ap ret la. Se sa k fè gen fi tou ki konn fotif nan pa konn ki moun ki nan men yo a. Lè w pa konn ki jan de nèg ou genyen, kisa nèg la renmen, sitou nan pozisyon santimantal yo, sa vin rann kont ke nèg la li menm li gen yon bagay l al chèche. Sa ka rive paske nèg la kòmsi li fè anpil eksperyans ansanm avè w, plizyè ane, li gen dwa pa abandone w pou sa, men sa pa vle di kòmsi li menm li alèz. Le pli souvan nou menm ki nan relasyon yo, nou pa chèche konnen kèt, èske mennaj mwen alèz, èske fi a alèz tou li menm. So nou pa chèche sa, sa konn vin koz ke nèg la li menm, gen yon bagay li pa jwenn e ke l al chèche l ayè. Se pa fòseman kòmsi gason an li menm se sa l fè pou vi l, kòmsi pran de twa kat fi. Se pa sa ki bon kesyon an. Bon kesyon an se pou ki rezon kòmsi ou nan vi l, èske ou menm ou konble vi l? Èske ou menm kòmsi tout sa nèg la li menm li bezwen? Menm jan tou yon gason, kòmsi yon fi se tankou yon woz, se tankou yon pyebwa, ou pa ba l dlo maten, ou pa ba l dlo aprè midi pou l grandi, l ap fane nan men w. E sesi, si l jwenn yon lòt moun kòmsi ki, kòmsi m te ka di w, k ap ba l tout sa ke ou menm ou pa ba li, ke l ap rive kite w, l ap rive kòmsi, bon, sa ka rive li fè l nan fason ki pi desan an, sa ka rive pandan l avè w epi li still a yon lòt moun. Se sa ki pwodui. Paske le pli souvan nou renmen a yon moun, nou pa konn ki objektif moun nan, nou pa konn ki sa l vle. Nou just renmen a moun nan, swa kòmsi li atire nou oubyen pou yon bagay kèlkonk epi nou ansanm. Men ou pa konn kiyès nèg la ye, ou pa konn anyen prefere l, ou pa konn, dèfwa menm yon manje, yon ti manje si w ta prepare pou nèg la, ou pa konn kisa l renmen vrèman. Tèlman ou pa gen tan pou li. Se sa k fè w ap wè kòmsi yon gason fasil twonpe yon fi avèk tèt, men yon fi fasil twonpe yon gason avèk kè. Rezon, paske fi an li menm depi l ap twonpe w, l ap fasil pou wè sa. So abitid li yo ap chanje. Men 95 pousan gason rena, kòmsi gason ka toujou ap ba w menm love la, menm afeksyon an, paske li menm nan tèt pa l ou se madanm li, so l p ap kite w pou X pou Y. Men yon fi, so depi l alèz nan yon lòt gason, kòmsi sa w te konn ba li ou pa ba li l, so big man. M p ap ba w manti, men nou deja pa gen fanm ankò. Oubyen yo menm tou, fanm nan tou deja pa gen gason ankò, paske depi gason an li menm li alèz kote li a. So se pa yon nèg kòmsi ki gen krent pou Bondye, ki kòmsi k ap li labib, ki konnen gen de seri de bagay, fò l pa rantre tèt li ladan yo. So, ou deja pa gen nèg ankò. So, se yon deba ki vrèman kòmsi ki laj, si m ap pran pale, m p ap sispann fin pale. E m rete kwè se meyè solisyon an, se konn kiyès w ap pran, se konn objektif moun nan tou, paske pa bliye gen moun ki avè w. Li pa t la pou l t avè w pou letan e pou letènite, jan moun yo di l la. Li pa t la pou l te kòmsi pou l te fè fwaye avè w. Li te jis la pou yon pastan. Men ou menm kòmsi kilès ou ale, ou pa konprann moun nan, ou pa konn kiyès li ye, ou pa konn ki sa l te resanti pou ou, epi ou lage kò w. Men se te jis yon pastan. Ok timoun. Bon dimanch.